An plen 21èm syèk, nan lekòl nou yo, pwofesè ap aprann nou fè desen krikèt sou tablo. Lè nou bliye met yon pat, pwofesè di nou enbesil, yo joure nou sòt, ti ameriken, ti japonè, ti chinwa menm. Yo nan laboratwa fizik, y ap aprann fè dwòn, kamera, telefòn. Pandan lemonn ap evolye, nou menm n ap devolye. Pandan n ap bay Ayisyen parèy nou kout poud, paske l posede yon paspò, lòt nasyon menm ap kreye nouvèl teknoloji. Blan yo fè mal la byen pou byennèt peyi yo. Y ap detwi lòt peyi pou yo ka konstwi peyi yo. Nou menm, politisyen nou yo, yo fè mal la mal nèt. Y ap detwi peyi yo pou yo ka al konstwi nan lòt peyi. Nan yon peyi kote se foumi k pa mòde moun nan, se li menm yo di ki foumi fou. Se nòmal pou moun k ap bay manti an fransè rele entèlektyèl, pou moun k ap bay verite an kreyòl menm rele moun sòt, enbesil.